Bonjou le pèp, bonswa. E mwen salye w nan non Granmèt la, selon lè ke w pral tande videyo sa. E non pa mwen se Kretzer, e si w pa ka rele m Kretzer tou, ou ka rele m pwofesè konsèy lekòl lavi a. Paske konsèy mwen toujou disponib pou frè m, sè m, paske gen eksperyans ke w veki, yon moun gen dwa e poko veki li, ou menm ba l yon konsèy, li ka fè yon efè pou li, li ka ede l nan lavi l. Paske sa w veki ka ede yon lòt. Donk, rezon ki fè m fè videyo sa, se jis pou m pataje eksperyans ke m veki avèk yon de minè, paran yo t ap soufri, paske yo te Ayiti, yo t ap vin nan pwogram Biden nan, ke w konnen, selon sa CBP One di, e nan pwogram Biden nan, si ke pou yon timoun ki vini anba 18 an, isi, fòk li vwayaje avèk manman l oubyen papa l. Imedyatman, fò l pa vwayaje avèk manman l oubyen papa l. Si e sèlman si ke l pa ka vwayaje ak moun sa yo, li sipoze vwayaje avèk yon gadyen legal ke paran, manman oubyen papa te bay moun sa dwa, se li ki an chaj timoun sa. Ok, li gen yon papye ki di sa, ke li te an chaj timoun sa. So, m panse li klè, si ke ou menm w ap soufri kounye a, ou menm manman w oubyen papa w te file pou ou ki anba 18 an, e ou kalifye ke w poko janm ka vini, e si w vle pou nou ede w, nou ka ede w paske nou fè eksperyans sa a deja, e lè paran an te tcheke nou nan ofis nou, e te eksplike nou sa, paske yo fè plizyè aparisyon nan èpòt, e yo pa t ka rive a destinasyon, paske yo te di e papye yo pa t sifi. So, anyway, si w bezwen èd, ou ka toujou tcheke nou nan ofis nou, rele nou nan telefòn pou pran yon apwentman avèk nou nan 561 284 31 85. Ankò, 561 284 31 85. Epi ou ka rele nou ankò tou nan telefòn sa a tou, 561 633 13 33. 561 633 13 33. Epi m pral pataje avè w eksperyans kesyon m te poze yo lè yo te fè premye aparisyon nan èpòt la, yo te voye yo tounen. E dezyèmman, avèk eksperyans ke yo fè avèk lè m fin rezoud pwoblèm nan pou yo. Kòman yo te kontan, kòman yo te santi yo, èske yo te fyè de sa k fèt la, travay la. Epi si w gen kesyon tou, ou ka toujou rele nou. Poze nou kesyon, nou toujou disponib pou ou, paske nou la pou sa. E yo menm tou, yo toujou, yo te pwomèt mwen sa, si yon moun bezwen poze kesyon, yo prè pou yo fè entèvyou, pou reponn kesyon yo. E nenpòt sa nou vle. Paske se pou sa nou la. E ankò, sonje m di w sa, non pa m se Kretzer. Ou ka rele m pwofesè konsèy lekòl lavi a. Ankò, biznis lan, se Amen Tax Multiple Services. E nou la, nou taye dokiman pou moun, nou tradui dokiman. Epi, nou fè dosye imigrasyon pou ou. E si w vle tou, nou ba w asirans, nou ka ba w yon seri de bagay. Tout sa ke w ta bezwen, sèvis ou ta bezwen, kontakte nou, sa n ka ba ou, n ap di w, men sa n ka ba ou. Ou mèt kontakte nou nan telefòn nou. Ankò, ke Bondye beni w. Kretzer, pwofesè konsèy lekòl lavi a. A bientôt, ciao.